Alo, bonswa. N ap di tout moun bonswa. Se Henrio ki antre lakay ou ankò aprè midi an, nan lè sa a, kèlkeswa nan lè ke w ap gade sa, pou n kapab pote yon lòt bon kichòy pou ou. Dabò, n ap di w mèsi pou sipò w, ou menm ki toujou konekte avèk lyen sa a, avèk chanèl lan, ki toujou moutre nou kòman ke sa nou pataje avèk yo, sijè ke nou trete yo, ki efè ke yo fè lakay nou, kisa nou aprann de yo menm. E nou menm se bi pa nou pa, se kontantman sa nou tou, lè ou menm ke bagay sa yo fè de efè, nou ta di pozitif lakay ou. E n ap di w ankò chanèl ke w branche a se Mowo Info Plus. E n ap di w si se premyè fwa ou konekte sou chanèl sa a, pou kapab, nou ta di abòne avèk chanèl lan, afen ke chak bagay ke nou voye sou chanèl lan pou kapab resevwa yo, pou se pami premye moun k ap resevwa yo. E lòt bagay ke n ap mande w pou fè tou, lè nou voye videyo yo tou sou YouTube lan, like yo, like yo, paske se trè enpòtan. E lòt bagay ankò ke n ap mande w, ki se twazyèmman, kòmante, fè kòmantè. Si w jije ke bagay yo, yo bon, yo pozitif, fè kòmantè ladan yo, di ke men kisa w tire ladan yo, men ki chanjman ke yo pote. E lòt bagay ankò ke n ap mande w, sè ke pa bliye pou w pataje tout bagay sa yo, pa bliye pataje videyo nou yo sou tout rezo sosyal yo, afen ke plis moun kapab konnen chanèl lan, afen ke plis moun kapab konekte avèk nou, afen ke plis moun tou kapab aprann tou de sa ke n ap bay yo tou. Paske bi nou se pa lè nou konn yon bagay, si tout fwa gen yon bagay ke nou konnen, gen yon konesans ke nou konnen, epi nou kenbe l pou nou menm, nou pa pataje li avèk moun, se lave men siye atè, paske kèlkeswa sa Bondye ba nou, konesans Bondye ba nou, li ba nou pou nou kapab mete li au service des autres. Se sa fè nou menm, kèlkeswa sa nou aprann nan, nou vle ke nou kapab pataje l, paske lè nou mouri, nou pa pral avèk yo, e sa fè nou vle pran nou vivan pou nou pataje yo avèk tout moun. Vwala. Sa nou pral pote pou jodi a, nou vle di w ke, medam, mesye, gen sa yo rele emosyon, gen sa yo rele kòlè. Sa nou vle di w pa la, sè ke anpil moun konn pran de desizyon lan moman kote yo an kòlè. Nou kapab di w se pi move tan pou pran desizyon lè w an kòlè. Paske ou kapab tiye moun, se lè w fin tiye moun nan, w ap konnen ke ou te fè zak lan. Lè w gen anpil emosyon, ou pa pran desizyon ditou. Eseye rilaks ou, lè ke moman vini ou fin rilaks, ou vin nan tout ou menm, ou vin nan tout nòmal ou, lè sa ou kapab pran desizyon. Lè nou desizyon, desizyon an, gen desizyon ou kapab pran ki kapab afekte an pati negatif, konsa l kapab afekte an pozitif tou. Men, mye vo ke ou pran moman, ou tann moman ki bon pou kapab pran desizyon, si tout fwa ou anba anpil emosyon oubyen kòlè. Lè nou pale de emosyon, nan emosyon nou wè de bagay ladan. Nan emosyon, gen emosyon ke w genyen, kote ke se moman li kapab fè w pran de desizyon mal, lè n di w desizyon mal lan, kote ke ou kapab pral fè bagay ki pral afekte moun negativman, lè sa a, li pa bon. De menm tou, gen nan moman emosyon, gen dwa se kontantman tou, ou si tèlman gen jwa, ou kontan pou yon bagay, yon bagay kèlkonk ki pase, yon bagay ki bon pou ou, epi ou pral eseye pran de desizyon, petèt ki pral bon pou yon lòt, men ki pral afekte w demen si Dye ve. An di ke emosyonèlman, ou anba anpil emosyon, kè w kontan, ou di yon moun, monchè, men bèl machin sa a m genyen ni, ou mèt pran l. Epi se anba emosyon w te ye, ou fin ba l machin bagay, se lè w fini kounye an, lè tout bagay fini kounye an, ou kòmanse regrèt ou paske w te fè moun nan kado machin nan. Se yon desizyon ke w te pran ki kote ke moun sa li menm li ye, li gen machin nan, men ou menm finalman ou anba regrèt. De menm tou, gen desizyon ou kapab pran tou kote ke ou pral fè yon bagay negatif kont yon moun, lè sa ki kapab voye w al nan prizon pou tout rès vi w. Vwala poukwa, medam, mesye, n ap di w ke li pa bon pou pran desizyon lè w anba emosyon, li pa bon pou pran desizyon lè w anba kòlè. Istwa ke nou pral di w, se ke se te yon koup ki t ap marye. Yon koup ki t ap rive marye, epi yo te rive nan moman, avan tou nou vle di w moun sa yo te fè pil tan ansanm, kote ke youn te gentan konnen lòt trè byen, youn konprann lòt, yo konn istwa lòt. Men sepandan, jou maryaj lan te gon bagay grav ki ta pral pase. Poukisa nou di se yon bagay ki grav? Nou rive nan moman, nou menm ki konn gen abitid, lè maryaj ap chante, nou konnen kòman sa fèt. Kote koral chante, tout bagay fèt, tout istwa bay, etsetera, etsetera. Men, pastè an te rive nan yon moman, kote pastè an te di, Ok, si quelqu'un connaît un juste empêchement afin que ces deux personnes ne puissent pas réunir en mariage ou bien ne puissent pas rejoindre en mariage, qu'il le dise ou bien qu'il se taise à jamais. Si quelqu'un connaît un juste empêchement afin que en cette couple ou bien ces deux personnes ne puissent pas rejoindre en mariage ou bien réunir ensemble ou bien se marier, qu'il le dise ou qu'il taise à jamais. Cela veut dire que si gen yon moun nan sal lan, nan asanble an, ki konnen yon bagay, yon koz kèlkonk ki anpeche ke 2 moun sa yo marye, ke moun nan li deklare l kounye an menm, epi yo pral analize li pou yo wè ki sa l ye, fè jijman, si pou yo kanpe maryaj la pou yo kanpe li, oubyen si pou yo kontinye pou yo kontinye, oubyen si moun nan pa gen anyen enpòtan pou moun nan fè silans li. Medam, mesye, se konsa, te gen yon dam ki te chita jous ofon nan legliz lan. Epi, pandan pastè di sa, epi manmzèl te gen yon timoun ki te sou bra li, ki te sou janm li. Epi l leve, pran timoun nan, l mete l sou epòl li. Epi, l ap mache, l ap vin devan. Mezanmi, pa byen mande ki kè sote, ou pa byen mande ki emosyon. Tout moun kounye sa t kòmanse mete men bò machwè. K ap di sa k pase, sa k pase, ebyen, nèg lan gèlè te gen fi deyò, nèg lan gèlè te gen lòt pitit. Fi an menm madan marye an, ki t ap marye an, ki te nan moman emosyon moute li, strès moute li, li pa wè kisa pou l fè, mezanmi, li pase mesye an yon move souflèt nan figi l. Kote ke li manke blayi mesye an tou anndan legliz lan. Poukisa? Paske lè l wè dam lan ap vini, an li menm li panse se kèk fi ke nèg lan te fè kèk pitit deyò, li panse se fi sa k ap vin kraze maryaj li. Se konsa lè fi an te rive devan, epi pastè an ta pral di, Madam, èske ou gen yon bagay denpòtan ke ou pral deklare ki pèmèt ke moun sa yo pa marye jodi an? E konsa dam lan di, non, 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 se pa sa ditou, se pa sa ditou. Dam lan di, m te chita jous ofon dèyè an, alò ke w t ap pale, m te mal pou m te tande sa w t ap di yo, epi m te deside rapwoche m plis devan afin ke m te ka tande tout sa w t ap di yo. Mezanmi, se lè sa a tout moun ap reyalize ke dam lan pa t gen anyen avwa avèk mesye an. Men, desizyon fi an te fè nan moman emosyon l te gentan pran li t fin ba nèg lan souflèt lan deja. Kisa nou pral di w pa la? Se ke nou vle di w, il faut kontwole emosyon w. Kèlkeswa desizyon ke ou gen pou pran, piga w al pran nan moman ke ou an kòlè. Paske w ka pa regrèt ou pou toutan, e de menm gen desizyon ke w ap pran lan moman ke w an kòlè oubyen w anba emosyon, ki kapab menm voye w al an prizon. Ki kapab, ou kapab pran dèzane prizon. Men nou pa dwe, mezanmi, al pran desizyon anba emosyon. Lè n di w desizyon, kèlkeswa sa w ta fè an, tann lan moman ou nan nòmal ou nan tout ekilib ou, ou kapab pran desizyon. An lè kè w twò kontan tou, kè w twò kontan tou, piga w al pran desizyon, paske nan moman ou gen anpil kè kontan, ou anba emosyon tou. Ou kapab pran desizyon ki kapab afekte w demen si Dye ve. Lan moman ke w fache, pa al pran desizyon, paske gen desizyon ke w ap pran ki kapab kraze maryaj ou, ki kapab fè w voye moun lopital, gen desizyon ke w kapab pran ki kapab fè w voye, ki kapab fè w al an prizon tou. Ke w pral regrèt bagay sa yo pou tout rès vi w. N ap di w ke piga ou pran desizyon lan moman ke ou anba kòlè, lan moman ke ou anba strès, lan moman ke ou anba emosyon. Eseye tann moman ki opòten pou kapab pran desizyon nan sa ke w ap gen pou fè yo. Answit, apa de dam sa, n ap tou pwofite pou n ba w yon lòt ankò. Emosyon. Sa li menm, se yon nèg kote ke li menm li te kontwole emosyon l. Kisa li ye? Se yon nèg ki te pati, kite madanm li, ki t al travay, epi li fè anviwon 20 tan deyò, epi aprè 20 tan l ap tounen. Men, il paraît que pandan misye ta prale, epi yon moman madanm li te tou ansent. Epi, lanjou ke misye t ap tounen lakay lan, epi misye te wè ke madanm ni, ki te gen yon, te enpe lannuit, solèy te gentan kouche, epi li wè gen yon moun ki nan janm madanm ni, ki chita, epi li wè madanm ni ap pase men nan tèt moun nan. Epi misye di, kèt, gade madanm mwen twonpe m. Li ki t ap fè tout plan, li ta ale, li ta al devore fi an, li ta touye l. Epi misye di te santi ke te gen yon konsèy yo te ba li, yo te di li pou l pa janm pran desizyon nan moman emosyonèl. Epi misye deside, oke, nan moman, m sonje, men tèl bagay yo te di mwen, pou m pa pran desizyon nan moman ke anba emosyon. Misye di, oke, ke m fè bak. Misye retounen, epi l al mete kò l yon ti kote, epi l dòmi pou rès sware an. Epi landemen, si Dye vle, l deside li pral lakay li. Lè l ale kounye an, se lè sa l ap di madanm mwen, oke, entèl, m fè 20 tan deyò. M te rete fidèl avèk ou, m pa t janm fè anyen ki dwòl. Ou menm ou te fè m pwomès w ap rete fidèl tou, vwala ke ou twonpe m. M ap vin la yè swa, m wè w ke w gen yon nèg, m wè nèg sa ke m wè nan kay lan la, m te wè li, m wè w ap karese li, etsetera. Epi lè fi an di, non, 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 cheri, se pitit gason nou an. Lè w te fin ale aprè 20 tan, ke m reyalize m te ansent, epi se pitit sa ke nou fè kounye an, se pitit nou an. M t ap penyen an, se li menm ou te wè an. Se lè sa nèg lan jije, si l te al pran desizyon lan moman an, l ta al devore dam lan, li ta al tiye li, li wè l t ap fè yon bagay ki dwòl. Paske li te anba emosyon, men li te kontwole emosyon an, epi se aprè l reyalize ke li te wrong, li reyalize se te pitit li ki te nan men fi an, ke fi an t ap penyen. Èske nou konprann? Yon lòt istwa ankò, menm avèk emosyon ankò. Se yon lòt nèg ankò li menm ki te gen pwoblèm avèk madanm li, kote ki ta pral sòti yon jou, ki ta pral pase petèt yon 2, 3 jou deyò, epi li menm ak madanm li te nan fache. Men, il sanble ke madanm li enpe radi tou, men kanmenm. Epi, misye sòti, pandan l tonbe a fache, epi l sòti l ale. Epi nan moman l ap tounen kounye an, misye sòti èpòt, lè l fin desann avyon èpòt kounye an, li pral pran machin pou l vin lakay li. Epi, li remake gen 2 moun ki t ap bo. Gen yon nèg ak yon fi k ap bo, nan kèlke distans de li menm, epi li menm si tèlman li gen yon bagay negatif nan tèt li, li anba emosyon, li di, o, gad jan madanm frekan, gade fi an, m te nan kont avèk li, li konnen m ap vin jodi an, li fè esprè, li vin kanpe la avèk yon nèg l ap bo, jis pou l ka ban m cho, misye di m pral kraze li, m pral devore l. Epi se pandan l ap mache, mache, mache pi prese. Lè l rive kounye an, li wè se te de moun diferan, li wè se yon lòt moun, pa gen anyen avwa avèk madanm ni ditou. Paske emosyon l te genyen nan kò li, kòlè, te gentan fè l wè se madanm lan, li pral fè sesi, li pral fè sela, alò ke se te nètman diferan, moun nan pa t gen okenn rapò ditou avèk madanm ni. E konsa l te rive lakay li trè byen, epi tout pwoblèm te rezoud. Sa montre w nan 3 diferan ka, kòman chak moun sa yo te reyaji. Gen youn ki te kontwole emosyon ni, men gen 2 ki pa t kontwole emosyon yo ditou. Cela veut dire que anba emosyon mezanmi, piga nou pran okenn desizyon pou nou pa regrete demen si Dieu veut. Si w te renmen istwa sa yo ke nou pataje avèk ou yo, n ap mande w al pataje videyo avèk tout moun afen ke yo kapab tande bagay sa yo tou pou yo pa fè erè ke anpil lòt moun fè. Ankò medam, mesye, se te Henrio ki te avèk ou pou Moro Info Plus nan bèl istwa sa. N ap di w rete konekte avèk nou, kontinye gade videyo yo. E answit rete konekte afen ke w kapab twouve tout lòt videyo ke nou pral voye sou chanèl sa. Mèsi pou ekout ou, mèsi pou tan ou. E n ap di yo rete konekte avèk nou pou lòt videyo nan pwochen tan k ap vini yo. Ankò mèsi, se te Henrio ki te avèk ou pou Moro Info Plus. Bye bye.